Bonjou, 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 bonjou YouTube, bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye? Se yon plezi pou m retounen lakay ou jodi a avèk ti videyo sa. Ok, so mwen ap salye nou. Mwen espere ke nou anfòm. Ok, mwen espere ke nou anfòm. Menm jan avèk mwen, ok, mwen espere ke nou tout anfòm. And videyo jodi a mwen pote pou nou se yon ti videyo kote ke mwen pral reponn avèk enkyetid ke nou genyen oubyen dout ke nou genyen sou mwen, sou rezo yo, le fèt ke nou pa wè m, ok, le fèt ke nou pa wè m, nou vrèman genyen dout, ok, e ke mwen pa deside kite nou nan dout, mwen vle vin di nou laverite, mwen vle vin mete nou okouran kisa li ye egzakteman ki fè ke nou pa wè m. Mezanmi, anpil kesyon ap poze, anpil kesyon. Gen moun ki pa gen kontak mwen, ki rantre sou chanèl lan dirèkteman, k ale nan videyo m yo, k al kòmante, e mwen jwenn tout kòmantè sa yo. Mezanmi, e m ap pwofite di moun sa yo mèsi, mwen ap pwofite di nou mèsi pou enkyetid oubyen dout ke nou genyen sou mwen, kote ke jodi a mwen vin eklèsi nou, e mwen ap di nou mèsi pou sipò nou. Sa demontre m ke nou vrèman avèk mwen, sa montre m ke nou vrèman ap swiv mwen, ap swiv chanèl la, ap swiv mouvman yo. So mwen vrèman apresye sa guys. E se rezon sa ki fè malgre tou mwen vini jodi an la, byen rapid la, mwen vin fè yon ti videyo pou m pote pou nou, pou nou kapab konnen egzakteman kisa l ye, pou ke se pa nan dout nou ye, men pou nou konnen verite an jan li ye a. Ok, but jis avan mwen rantre nan videyo a, mwen ap di mèsi, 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 mèsi a tout fanatik mwen yo, mèsi a tout sipòtè m yo ki toujou la, malgre yo pa wè m, ki vin ban m love lan, ki vin gade videyo m yo. Gen moun ki di m pa jwenn anyen pou m gade, m oblije gade yon lòt videyo. Gen moun ki di m, gon moun ki ekri m yè ki di konsa, prank ou te fè sou Manno a, e li m ap gade la wi, paske m wè w pa lage anyen. So guys, mwen vrèman apresye sa, mwen vrèman renmen jan ke nou konekte ansanm avèk mwen an, e fò m di nou klèman ke mwen apresye le fèt ke nou pa wè m nan dènye tan sa yo, nou enkyete. Gen moun ki di m, Madanm Manno, nou sispèk ou wi, paske nou wè lè w ap fè videyo menm sou YouTube lè w parèt, se sèlman vizaj ou, se sèlman ti bout anlè w ki parèt, nou pa ka wè bout anba w, nou pa konnen Madanm Manno, kisa w ap kache nou an, vin di nou bagay lan pou nou konnen kisa li ye. So guys, se videyo sa m pote pou nou jodi an. M ap mande nou pou nou gade l jiska lafen, pa avanse l, rete branche pou pa pèdi anyen ladan l. Ok guys, so mwen kontan ke nou vrèman ap swiv mwen, ap swiv chanèl lan, e sa fè m plezi, se sa k fè ke mwen pran ti tan sa pou m vin fè ti videyo sa lage pou nou, pou nou ka konnen kisa li ye. Ou menm si se pou la premyè fwa ke w antre sou chanèl sa, m ap mande w pou abòne pou mwen silvouplè. Abòne, abòne, pataje l bay yon lòt moun pou kapab fè yo konnen chanèl sa. E m ap di w ke ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Fè sa pou mwen silvouplè. E pandan w ap abòne a, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an. Chak fwa mwen lage yon videyo, ou pa bezwen tann moun voye l ba ou, ou menm otomatikman w ap resevwa alèt lan ki di w mwen lage yon videyo. Ok guys, so jan m t ap di nou an, anpil moun enkyete, anpil moun ap poze kesyon, gen moun ki gen kontak mwen ki ekri m an prive, men sila yo tou ki pa gen kontak mwen, anpil ladan yo ale anba ti videyo m yo k ap di Madanm Manno, m pa konprann, m wè figi w fennen, m wè, you know, m wè w yon ti jan pal pal, kisa ki genyen konsa guys? Mwen vin ba nou verite a. Èske se ansent mwen ansent? Èske se vag mwen bay rezo sosyo yo? Kisa l ye, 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 guys? So, jan m t ap di nou an, mwen vin ba nou verite, mwen vin ba nou verite, mwen vin eklèsi nou sou kesyon sa, guys, pou nou ka konnen kisa l ye, paske m pa ka kite fanatik mwen yo ap soufri, m pa ka kite fanatik mwen yo dans le noir, fòk mwen vin eklèsi yo sou sa ki genyen sou Madanm Manno, ok? Paske gen moun k ap di, menm timoun yo m pa wè, m pa wè Liam sou Facebook la, m pa wè Mayko, m pa wè Manno, m pa wè w. Menm lè w fè yon ti parèt, se mezi ti tèt ou nou wè, nou pa wè w. So, kisa l ye Madanm Manno? Guys, kisa l ye? Kisa l ye guys? Kisa l ye? Kisa l ye? Kisa l ye mes amours? Kisa l ye? Li pa lòt bagay. Li pa lòt bagay. Kisa l ye? Li pa lòt bagay. Se ke. nan dènye tan sa yo guys, li te vrèman on ti jan difisil pou mwen pa rapò avèk on seri de lòt aktivite ke mwen genyen, ke m ap antreprann. Donk se sa ki fè ke nou wè m pa parèt nan dènye tan sa yo guys. So mwen ap tou prezante ekskiz mwen devan nou paske mwen konnen nou renmen m, nou renmen aktivite yo, nou renmen chanèl lan, nou renmen fanmi an. Men m ap tou prezante nou ekskiz nou le fèt ke nou pa wè m, nou pa wè fanmi an, nou pa jwenn anyen sou chanèl lan guys. Mwen pwofite moman sa pou m di nou mil ekskiz paske se pa konsa nou te vle fè sa, men se yon seri de lòt aktivite ki pran tan nou, nou konnen andeyò de rezo sosyo yo, nou chaje lòt aktivite, gen bagay finansyè tou fòk nou regle yo, gen lòt aktivite menajè, gen lòt aktivite, you know, timoun yo, gen lopital, randevou doktè avèk yo. Mezanmi, anpil moun ap konprann sa m ap di an, e sitou lòske ou nan peyi aletranje, ou pa gen babysitter, ou pa gen moun, se sèl ou menm avèk mari w, you know, li yon ti jan kind of difisil pou ke nou, mwen menm ap fè tout bagay sa yo alafwa, ok? M ap fè tout bagay sa yo alafwa. Donk, guys, li te yon ti jan bagay pou mwen nan dènye tan sa yo avèk yon seri de lòt bagay ke m te gen m t ap regle tou, ki koz ke mwen te ba nou ratman sa. E mwen pwomèt nou, mwen pwomèt nou, sa m kapab di l, mwen pwomèt nou, dè semèn sa, ok, lane an prèske fini, e deja mwen ap di nou, bòn ane 2021, ok, menm jan Bondye te fè nou wè 2020 an, malgre anpil bagay pase nan 2020 an, men jiskisi Letènèl nous a secouru, nou still an vi, ebyen se konsa mwen swete ke Letènèl, si se volonte l, li fè nou tout nou wè ane 2021 an, e menm lòt k ap vini yo, ok guys. Donk, jan m t ap di nou an, se sa ki fè ke mwen pa t parèt nan dènye tan sa yo, se akoz de lòt aktivite yo, akoz de lòt aktivite ke mwen genyen, mwen t ap antreprann, e avèk timoun yo, you know, randevou agoch adwat, you know, sa te vin koz mwen t ap bay ratman sou tout rezo yo, sou nou, ni Facebook, sou ni Instagram, sou ni YouTube, sou tout kote yo, tout rezo yo, sou TikTok, sou, you know, se sa k koz mwen t ap bay tout ratman sa yo, se paske mwen te yon ti jan busy nan moman sa yo, e nou konnen se fen ane, se fen ane, gen fanmi an Ayiti, gen tout yon seri de bagay pou n ap, you know, degaje nou kou mèt Janjak pou nou voye ale bay fanmi, you know, tout yon seri de bagay, guys. Li te vrèman yon ti jan difisil nan moman sa yo pou m t ap antreprann tout bagay sa yo, se sa ki koz ke mwen bay ti ratman sa. Alò, m espere ke nou konprann mwen e nou ekskize m, gen moun ki t ap tann fiyèl. Nayan, pa gen fiyèl. Pa gen fiyèl, nou pa gen sa nan plan nou, guys, pou kounye a, nou pa gen sa nan plan nou. Kòm se Bondye ki ap bay, si l nan plan Bondye, ke volonte Bondye fèt. Men pou mwen avèk mari m, sa pa nan plan nou, sa pa nan plan nou, sa pa nan plan nou, sa pa nan plan nou pou nou fè timoun ankò. Gen de gason, se ok, se fini, se fini, se fini, ok? So, si Letènèl vle, Bondye granmoun, li ka fè sa l vle, men pou nou menm, nou pa planifye, nou pa planifye pou nou gen yon lòt ankò. Ok? So, guys, jan m ap di nou an la, se videyo sa mwen te pote pou nou, ok? Pou mwen retire nou nan enkyetid, pou mwen retire nou nan dout, pou nou konnen kisa ki pase chanèl lan, kisa ki pase avèk tout aktivite yo ki fè ke nou pa wè m. Alò, m ap di nou mèsi pou pasyans nou, paske nou te pran pasyans pou nou te rete tann mwen. E m ap di nou mèsi paske gras a nou menm, pou m te kòmanse de zewo pou m rive kote m ye an la, li pa fasil, guys. San sipò nou, mwen pa t ap kapab. Se pa yon lajan mwen peye nou, mwen pa ba nou anyen pou sa, men se volontèman nou aksepte vin sipòte m, nou renmen m, nou sipòte m, nou sipòte chanèl la, e mwen vrèman apresye sa. E m ap mande nou pou nou kontinye sipòte chanèl lan, kontinye vin ban m love lan, guys, e nou p ap regrèt. Kontinye pataje, kontinye like, kòmante pou mwen, kite yon bagay, paske otan de fwa ke ou ap pataje, otan de fwa ke ou ap sipòte nou, se otan de fwa m ap gen anpil angouman, m ap gen plis sousi pou m parèt avèk yon bagay. Mwen pwomèt nou, pral gen anpil nouvote sou chanèl la, ok? Ane 2021 an k ap rantre la, pral gen anpil nouvote sou chanèl la, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt, guys, ou p ap regrèt, pral gen anpil nouvote, pral gen anpil bagay ke ou pa t konn wè sou chanèl la, ki pral vrèman enteresan ke ou pral jwenn, alò ke n ap mande w pou. Kontinye pataje, like, kòmante pou nou, abòne avèk chanèl lan, peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen nan sa ki pral vini yo. Donk se sa mwen te pote pou nou jodi an guys. Mwen espere ke nou enjoy ti videyo a e nou tande li avèk swen pou nou konnen ke mwen pa ansent, mwen pa ansent, ni se pa kite mwen kite rezo sosyo yo, men se yon ti kesyon de tan ki te koz mwen te ap bay ti ratman sa. Epi guys, mwen ap retounen byento, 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 byento. Disi semèn sa mwen ap retounen vin fè ti kè nou kontan, vin mete souri sou lèv nou, sou chanèl lan, m ap di nou rete branche e m ap vini. Ok guys, se te yon plezi pou m te pataje ti videyo sa avèk nou, pou m te retire nou nan dout lan. M ap tounen avèk yon lòt videyo pou nou trè byento ki pral pote souri sou lèv nou. Mèsi, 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 mèsi mes amours. Je vous aime tous. M ap di nou bòn ane 2021, bòn ane, bòn e erez ane 2021. Ke Papa Bondye kapab fè nou rantre ladan l avèk jwa, avèk lanmou, avèk siksè finansyèman, entèlektyèlman, espirityèlman, sou tout pwen. Mwen espere ke Bondye fè nou fè pwogrè sa nou pa t gentan fè nan lane k pase yo. Mwen espere ke Bondye fè yo pou nou nan lane 2021 an. Ok guys, e gen moun ki t ap di mezanmi pou Christmas la nou panse w t ap pote yon bagay pou nou. Mezanmi, dezole mwen pa fete Christmas, ok? Mwen pa fete fèt sa yo, mwen pa fete, gon pakèt fèt mwen pa fete, mwen pa fete Sen Valanten ki pral vini la pi devan, nou pa menm bezwen mande m videyo pou Sen Valanten, mwen pa fete fèt sa yo, mwen pa fete Christmas, mwen pa fete Sen Valanten, sa nou rele Nowèl la, ok, mwen pa fete Nowèl, mwen pa fete Sen Valanten guys, so, se kretyèn mwen ye, ok, se kretyèn mwen ye, mwen se Adventiste du septième jour, donk mwen pa fete fèt sa yo, paske mwen pa konn nesans yo, e mwen pa jwenn egzanp yo, mwen pa jwenn referans yo biblikman kote Bondye mete yo pou nou selebre, donk mwen pa selebre fèt sa yo. Mwen sorry si nou t ap tann yon bagay nan men m pou Christmas, mwen pa fete Christmas guys. Donk m ap vini avèk lòt ti videyo yo pou nou, ok, m ap vini avèk lòt ti bagay ki pou fè kè nou kontan. Mèsi, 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 mèsi. M pa konn konbyen mèsi pou m di nou lefètke nou ap sipòte m. Ok mes amours, bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo. Ok, bye guys. Bye.